Arestasyon Placide Christopher pou asasina. Lapolis, atravè Biwo Zafè Kriminèl, BAC, DCPJ, arete, nan dat madi 12 desanm 2023, nan ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture, Christopher Placide, alyas Toto, pou asasina. Kowòdinasyon prè ak relasyon piblik Polis Nasyonal la atravè seksyon odyovizyèl, alò lapolis ap prezante piblik la yon repòtaj sou dosye sa, Top 10 News. Placide Christopher, gen 25 an. Pandan m dèpòt, se konsa yo arete m. Christopher Placide, 25 lane, enplike nan asasina Jean Marie Eric Pierre. Aksyon sa pase nan sware samdi 25 novanm 2023 nan Dèlma 65, zòn mache Sen Pyè, patikilyèman nan ri Zamò. Ban m dat li mouri an. Nan ki jou li mouri? Samdi ki te 25 novanm konsa. Kot mò a li menm? Non, depi menm jou l mouri a. Lè m vini, yo di depi menm jou l mouri a, depi menm jou a yo leve l. Gen lokatè nan zòn nan, lokatè nan kay la di ke m ke misye mouri. Aprè zak malonèt sa a, Placide Christopher pote ale sim telefòn viktim nan. Lè m vini, lokatè nan zòn nan, lokatè nan kay la di ke m ke misye mouri. Epi men madanm mwen ap kriye. Epi nan demen maten, lè m ale kote misye mouri an, epi men telefòn nan kraze. Epi akoz m pa t konn fanmi l, m just pran sim nan met sou telefòn mwen. Placide Christopher alyas Toto fè kwè viktim nan se te bon zanmi l. Al di, patnè a e patnè m li te ye. Ou pa swiv antèman? Non. Ou pa konnen si l fèt a si l pa fèt? M pa konnen. Nan yon pèkizisyon ajan lòd yo ak jij reyalize lakay Placide Christopher, yo jwenn 4 tèt mò, Placide Christopher ap eksplike. Lè yo rive lakay ou, yo jwenn 4 tèt mò. Wi, men si ke kòmandan mwen di l, se achte m achte yo nan simityè. Se tèt mò ki gen san ladan l ki tou frèch la. Mwen al anndan l? M pa konn anyen de l. PNH la renouvle angajman l nan mennen operasyon nan objektif pou arete tout malfwa ki enplike yo nan zak malonèt.